Bonjou, bonswa, sa depann de lè w gade videyo a. Pa bliye sou chanèl pa w la ki se Team Viswat, chanèl moman, chanèl depi yon enfòmasyon tonbe de atis yo ou pap pa jwenn li sou li, e chanèl kote w ap jwenn tout analiz konsènan de videyo. Jodi a n vin avèk yon videyo kote n pral pale w de rap kreyòl e rap fransè, kote n pral pale w de evolisyon yo, èske youn evolye ke lòt, e si youn evolye ke lòt, ki rezon koz sa? Videyo sa ou pa bezwen fanatik rap kreyòl pou gade l, m panse tout moun, tout moun nèt ka gade l pou kapab fè analiz de sosyete nou an. Jis avan nou kòmanse, n ap jis mande w toujou make sure ke w abòne avèk chanèl lan. Si w te fè sa deja, nou di w mèsi, jan n toujou di l, men si w pa t ko fè l, jis klike sou abòne e w ap wè yon ti klòch, w ap klike sou li, sa se ti klòch de notifikasyon. A chak fwa nou poste yon videyo, k ap voye yon notifikasyon nan telefòn ou an dirèk, k ap di w ke nou gen yon videyo ki online. Wi, se jan n di w lan, jodi a nou pral fè yon analiz konsènan de rap kreyòl avèk rap fransè, nan ki ane rap kreyòl ateri e nan ki ane rap fransè ateri, e ki èske youn evolye ke lòt, jan n sot di l lan, epi tou si youn evolye ke lòt, ki rezon koz sa? Nou p ap pèdi tan, nou pati. Rap kreyòl ki pran nesans li an 1980 avèk Master G, kote Master G ta pral sòti premye mizik li an 1980 ki te fè l ateri avèk rap kreyòl. E an 1980 tou, rap fransè pran nesans li. El ta pral kòmanse evolye nan ane swivan yo avèk AM. Aprè Master G te ateri ak rap kreyòl an 1980, lè l te fin sòti premye mizik li, li te vin fòme gwoup sa ki te rele Rap Kreyòl SA. Aprè sa w te vin jwenn de gwoup tankou Original Staff, King Poze, Black Do, Fam Squad, Super Deno. Sa se te tout atis aprè Master G te vin ateri a rap kreyòl ou te vin jwenn. Se nan menm ane sa tou rap fransè pran nesans. Aprè l te fin popilarize pa Asham, ou te vin jwenn de moun tankou Supreme, NTM, Sniper, Funky Family, ou te vin jwenn rapè MC Solaar, Osmose Piscino. Sa se te moun ou te vin jwenn nan rap fransè a. Men, kisa k vin pwoblèm kounye a? Ki analiz nou vle fè konsènan de sa? Ok, nou wè ni rap kreyòl ni rap fransè yo pran nesans yo nan menm ane. Kounye a sa k deranje a, èske evolisyon yo menm? Non, evolisyon yo pa menm. Paske rap fransè, a nenpòt 80, a nenpòt 70 pousan, 70 a 30 pousan pa rapò a rap kreyòl. Sa vle di, si w t ap pousantaj rap fransè a pa rapò a rap kreyòl la, se 70 pousan avèk 30. Sa vle di, rap kreyòl la byen ba, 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 ba pa rapò avèk rap fransè a. E pandansetan, yo pran nesans nan menm ane. Gen moun k ap di, èske se pa paske Lafrans se yon pi gwo peyi ke Ayiti ki fè l plis evolye ke rap kreyòl la? Mwen jiskaprezan, m kapab di non. Se pa paske Lafrans pi gwo peyi ke Ayiti ki fè rap fransè a plis evolye ke rap kreyòl la. M kapab plis di se paske nou menm nou pa bay enpòtans avèk pwòp tèt nou, avèk pwòp afè pa nou. Pa egzanp, jan pwovèb la konn di an, pwofèt pa janm pwofèt nan peyi l. Pou ki rezon? N ap pran yon senp egzanp. Ann pran lè yon atis etranje ap vin jwe ann Ayiti, kantite depans yo fè pou li e kantite kòb li vin jwe a tou. Èske yon atis k ap soti aletranje, k ap vin jwe ann Ayiti, avèk yon atis ayisyen, èske yo janm touche menm kòb la? Jamè. Sa vle di, nou gentan wè se enpòtans nou pa bay avèk lakay nou. E pandansetan, lè se yon atis ayisyen, yo pa ofri l menm demi nan sa yo bay atis etranje an. E pandansetan, atis ayisyen an, li ka plis chame piblik lan ke atis fransè a. Sa vle di, nou vin wè ke se nou menm ankò k ap kraze pwòp tèt nou. Sa paske mwen m gen plizyè egzanp, plizyè atis etranje ki vin jwe ann Ayiti, kòb yo ba yo a doub oubyen nenpòt trip fwa lavalè yon kòb yo konn bay yon atis ayisyen k ap jwe. Sa vle di nou wè nou menm ki pa bay enpòtans a pwòp tèt nou e lè yon atis ayisyen deplase al jwe nan peyi sa yo, sa vle di kòb yo bay atis ayisyen an, li pa menm demi nan kòb yo konn bay yo menm pwòp atis pa yo a. Sa vle di tout, sa vle di se nou menm ki rann ke si rap kreyòl la pa evolye, se nou menm ki koz sa. Sa vle di nou pa bay enpòtans avèk sa k lakay nou, nou plis bay enpòtans avèk sa k vini, sa k pa pou nou. E m kapab di se ann Ayiti, li plis egzajere. Bon, nan lòt peyi yo l kapab konsa, men Ayiti l plis egzajere. Li pli mal lè yon atis mouri, prèske se pakèt pou yo ta fè pou li pou yo antere l. Sa vle di, atis la t ap travay, li t ap bay plezi, e atis la te gen yon talan lakay li, gen de bagay li te konn ap degaje, de mesaj li te konn ap degaje. Men yo pa t janm ba l enpòtans lè l mouri. Kòman n santi nou pou n wè se kèt yo pral fè pou yo antere l? Se pa sèlman atis rap kreyòl, gen plizyè lòt atis ki pa e pa rap kreyòl yo fèk mouri prèske se ta kèt pou yo ta fè pou yo ta antere l. M twouve sa mal anpil anpil. Sa vle di se nou menm ki pa bay enpòtans avèk sa k lakay nou ki rann atis yo konsa. Bon, ann pran egzanp. E tanke yon atis m sot site la, se nan menm epòk avèk Master Dji yo, ki se Super Deno. Bon m panse yon moun ki konn ale ant sou plas Bwaye konsa, oubyen plas Sentàn, ant plas Bwaye, m byen kwè plas Bwaye. Lè w al sou plas Bwaye, ou jwenn Super Deno kòm yon atis ki te konn ap fè yon seri de bèl bagay nan mizik ayisyèn nan. Lè w al sou plas Bwaye pou w jwenn Super Deno ki chita, bon, nou kapab di byen mal, ki nan yon move sitiyasyon, k ap pase yon mizè. Imajine w, k ap pase yon mizè, yon nèg ki te konn travay anpil. Pandansetan, pa gen kenn moun ki pou voye je sou li. Bon, kote moun ki responsab dosye konsènan mizik ayisyèn nan, pou ta di atis la se yon atis ki te gen anpil talan lakay li e se yon atis ki te popilè anpil. Bon, ann pran l pou n al kay yon psikològ avè l pou n wè kisa l genyen. Men pyès moun pa janm di sa. Kenn moun pa janm gade, pa janm konnen, otorite a te mèt ap pase, yo wè l, yo fè kòmsi yo pa wè l. E si n ap analize, fòk nou wè se nou menm ki pa bay enpòtans a pwòp tèt nou ki fè rap fransè a ka ap sakaje rap kreyòl konsa. Fòk nou aprann bay enpòtans a pwòp tèt nou, konn sa k lakay nou, konn pa nou. Nou envite, lè yon atis sot an Frans, li vin jwe an Ayiti, se pil kòb li fè, men yon atis ayisyen. Bon, ann pran egzanp, Youssoupha ki sot jwe nan jou pase yo, le 5 la. Èske atis, lòt atis ki ayisyen ki te envite nan pwogram nan, èske nou panse atis ayisyen sa yo menm jwenn demi nan kantite kòb Youssoupha jwenn? Sa vle di, se pou moutre, sa vle di yo bay plis enpòtans avèk sa k vini an ke sa k lakay yo a. Bon, mwen menm m twouve sa biza anpil. Fò n ta eseye chanje sa. Fò n ta eseye chanje sa pou n amelyore nou konsènan de sa e pou n wè si n te kapab bay rap kreyòl la yon jarèt. Bon, nou p ap fin di rap kreyòl la, men n ap di mizik ayisyèn nan yon jarèt pou n wè si n te kapab chanje sistèm sa k lakay nou, si nou te kapab fè yon evolisyon tou. M kapab di se sa m te gen pou m te di nou, se ti analiz sa m te gen pou m te fè ansanm avè nou. Plis bagay nou kapab di toujou, paske bagay yo anpil anpil, men pou enpeche videyo a twò long, nou kanpe la. Nou di mèsi avèk tout moun ki te pran tan pou te kapab gade videyo a e ki t ap swiv analiz yo ansanm avè nou, e li menm a ou menm aprè tou ki pral fè analiz pa w konsènan de sa, e si w kapab fè yon analiz pou w kapab pale de sa tou, fè l pale de sa sou chanèl ou a, yon fason si l te kapab rive sou plis moun, e l te kapab rive sou otorite yo, sou moun ki responsab mouvman mizik ann Ayiti yo pou yo te kapab chanje sistèm nan, l te kapab ankò pi bon e l te kapab, e sa t ap fyète nou, sa t ap fè nou fyè anpil. Mèsi a ou menm ki t ap gade videyo a, pa ne, jan m toujou di l, pa neglije pataje videyo a ak fanmi w, ak zanmi w pou envite yo vin abòne avèk chanèl la.